yon bèl ti, gade yon bèl ti manman. Shit. La nou wè bwasèz yo ye, papa. Bwasèz yo ye. Alò k zole la mwen. Bon ti dlo, papa. Bèl ti bout manman. Bonsoir demoiselle. Kòman ou ye? Anfòm, e ou menm? M anfòm wi, so m wè w ap mache la, so an vini m lage w anba non. Non, m rive wi la, m pa janm m lakay mwen wi. Ki bò w rete la, nan ki pozisyon w rete la? Tou prè a la wi. Tande non. Bon, m wè w soti pou w fè m wont, donk konsa m gentan wè ke se pa yon bagay k ap osi fasil pou n ta kenbe yon konvèsasyon, piske m gentan santi ke byen petèt ou pa menm ret nan zòn nan menm. Paske m t ap lage w pi ba kanmenm, men ou di m non e la w rete. Poze m twòp kesyon oh. Ah bebe, m ap pale avè w, w pa oblije ap imilye m konsa cheri. Peyi danje konsa ou la w ap poze m kesyon, poze m kesyon, kote m rete, poukisa tout bagay sa? Ah bebe, men sa pa anyen, m ka toujou mande w kote w rete, nou ka dyaloge, sa pa yon pwoblèm. Mwen menm se JM Kid, kòman w rele w menm? Mwen se Regine. Oh, se trè byen Regine. Donk, m pa konnen, ou ka fè an sòt ou ka pataje kòdone w ansanm avèk mwen? Telefòn a cheri, w ap fè erè sa. W ap fè erè sa. W ap fè erè sa kanmenm. Men, pataje nimewo w ansanm avè m. M ap pran nimewo moun nan kay la, w a nèk rele m sou li epi w a mande pou mwen. Pa gen pwoblèm. Regine. Dakò cheri. Ok. M ka rele w, apati de kilè konsa m ka rele w? Kòm telefòn nan pa pou mwen, depi w rele, depi l posib, a fò w pale avèk mwen. Kisa w ap regle pita? W ap disponib pita? Ah, m poko konnen. Enben ok. M ap ba w bri, pita m ap rele w. Ok. Dakò. Ok. Si wè, ap fè stil bagay. E vre? Sa la patnè la. Sa la. M pral konn si nimewo sa pa pou ou. Bwasèz yo ye, yo toujou ap pran pòz yo fè kòmsi yo bagay, ou konprann, kòmsi yo pa sou sa, yo pa enterese. Ou konprann? M pral wè si w pa enterese cheri. Aprè JM Kid pa gen lòt. Nèg yo byen klere m la, e pa yon ti grafon, yon ti bagay menm non. Chaje. Yo byen jere m la. Alòsotan la, al rele Lady a la. L ap di l poko konn si l ap disponib. Se ekip m ap di l pou l fè yon ti koze. Telefòn nan ap sone san yo. Alo, bonswa. Bonswa, kòman nou ye? Bon, silvouplè, mwen ka pale ansanm avèk Regine? Ah, e JM Kid. Ah, JM Kid. Eleman ou te bay nimewo w la talè a, donk, ya, ok, ok, alright, se mwen menm. Ah, ebyen, se trè byen, donk mwen menm m apèn sot nan car wash la, donk m te gentan al lakay mwen, m al benyen, m manje tou sa. Donk m pa konnen, epi m di ban m ba w yon alèt epi pou m konnen èske se posib pou nou ta ka rankontre a. Wi, ou mèt ekri m li sou WhatsApp, di m ki kote pou m pase chache w la epi m ap pase pran w. Dakò, pa gen pwoblèm. Non, ou ka chwazi nenpòt kote. Ou ka chwazi nenpòt kote, nenpòt kote ou, depi ou gen yon kote ou santi k ap bon pou ou, m panse ou ka chwazi l san pwoblèm. Ebyen w a di m nan ki kote pou m pase chache w la, donk nenpòt kote k ap bon pou ou, l ap bon pou mwen tou. Ou ka chwazi wi. Nenpòt kote ap bon pou ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Lè m rive m ap fè w konnen. Dakò, m ap ba w. Alright. Voye, pa bliye voye adrès la pou mwen. Pa bliye. Nan menm zòn bò lakay ou a? Ah, ebyen pa gen pwoblèm. Donk ou te nik jis di m sa. Ebyen nan konbyen tan la? Ebyen dakò. Kòman rele manzè la? Alo? Wi, m gentan rive wi. Non, mwen egzakteman sou bò kote nan zòn kote ou te di ke, nan zòn kote ou te di ou rete sou anndan, sou anba m ye. Enben ok, dakò. Degaje rive la Lady. Di m nenpòt kote bon mwen, ban m bwè ti dlo. Di m nenpòt kote bon pou ou, tout kote k bon pou mwen, l bon pou ou. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Tout kote k bon pou mwen, l bon pou ou. Trè enpòtan. Pa gen pwoblèm. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, wi, ou menm? Pa mal. Anfòm? Wi, gras a Dye. E ou menm? Anfòm, wi, anfòm, wi. Tout bagay ok? Bèl, wi. Mwen ka deplase a, men ou poko janm chwazi kote a, non? Ah, m te di nenpòt kote ap bon pou mwen, wi. Nenpòt kote. Oh, se nou t ap rele m wi, te wè nan sou silans. Ban m tounen rapèl la. Eskize wi, m ap fè yon apèl, m wè sè m t ap rele m. M pa konn sa l te genyen. Pa gen pwoblèm, talè. M ap fè yon apèl. Alo kouzen. E kouzen m pap ka vin aswè a non paske m tande manman madanm mwen gon pwoblèm la. Non cheri ou pa bezwen ale te kwè m di w pa bezwen ale. Non cheri pa enkyete w fò m ale avè w. Moun yo pa rekonèt ou sèlman premye fwa m wè w panse l ap bèl. Pa enkyete w cheri. Kouzen m pap ka vini tande, men nan wè demen. Cheri tande, depi se manman w ki malad se manman m ki malad tou tande. Donk m pap ka kite w ale poukò w, manman w malad manman nou malad. Kouzen tande non m pap ka vini aprè midi a aswè a non. Donk manman ap vini demen, demen na wè tande. Manman madanm mwen malad. Dakò, nap dakò. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou serye la? Sak pase? Gason fin banm kòb lan m di m pa pral nan chanm nan. Non, non, se pa kòb cheri, se pa kòb cheri. Ekout, dakò, m pral nan chanm nan avèk ou avèk yon kondisyon. M ap fè anpil tan yon sèl fwa. Non, pa gen pwoblèm cheri. Se zewo a k pa bon. Ou wè lè m te di sa k te pwoblèm ou an. Non, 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 se pa sa, se pa sa, se zewo a m pa vle. Se zewo a k pa bon. Retire zewo a, m pa vle zewo. Ou mèt peye chanm lan. Dakò, zewo a pa t ap ka pase. Tiye m, tiye m kite w manager. Ou pa ka trip, ou pa ka flex, ou gen fanm fò, mwen gen fanm ba. Men madanm ou rete pou nèg, chak jou l ap plede ban m kochon. Li genlè pran m pou ti jòjò.